Eveline Alexandre. Non an te un peu erè lan premye entwodiksyon an. E Madam Alexandre, dezyèm kesyon an se, quels sont les projets et les perspectives d'Autisme 509 pour l'avenir? E lòt lan se, èske w gen nouvèl inisyativ, kolaborasyon, pwogram pou lavni, pou ka ranfòse enpak yo? Mèsi Manouchka pou kesyon an. Avan, ban m fè yon ti rezime lè n te pale lan aksyon. Sa va? De kesyon. Ok, de kesyon yo. De kesyon. Se yon kesyon ki, but se de kesyon ke m mande w. Premye an se a future project perspective, right? Lè fi lòt lan ke kijan e pwogram nan pral enpakte, ou pral ranfòse enpak pou òganizasyon an. So, gen de aspè nan kesyon an. I got it. Ok. Lè n te pale avan, kesyon avan n te mande ki inisyativ, epi m te di nou gen bagay n ap fè, men ki rete inisyativ toujou, espesyalman pa pou kominote otistik ki Ozetazini oubyen nan lòt peyi etranje, espesyalman pou paran an Ayiti yo. Nou kontinye ap fè sansibilizasyon ak pledwaye, paske jan m di an, edike kominote nou sou kèlkeswa dizabilite an, li pa fasil. Answit, ann gade l, ann pran l Ayiti. Paske kounye an, ou Ozetazini, pa egzanp, m Ozetazini, e ke m gen tout resous avèk tout sèvis posib pou yon timoun ki gen yon bezwen espesyal. Kisa kounye an ki fè ke nou pa jwenn li, yon paran pa jwenn li, petèt se yon bagay kiltirèl, stigmatizasyon, lang baryè, langaj baryè e tou, men Ozetazini, resous yo la, sèvis yo la. An Ayiti, pa genyen, pa gen ditou. Donk, fò n kontinye ap fè sansibilizasyon, ap pledwaye. Answit, sa k enpòtan, fòmasyon pwofesyonèl, fòmasyon paran tou. Paske ann pran Ayiti, pa egzanp, briyèvman, Ayiti ou gen petèt yon karantèn lekòl ki anrejistre e rekoni pa Edikasyon Nasyonal. 1. Dezyèmman, twa ka lekòl espesyalize sa yo, se lekòl prive yo ye. Donk, fò w peye. Epi w gen yon majorite, yon kominote ki pa kab, ann di, yon lekòl mande 250 dola ameriken pa mwa. Gen yon moun ki gen yon timoun ki gen otis, li pa janm wè kòb sa lan vi l. Vwa pou l ta peye l pa mwa. Donk, kounye an, kisa n ap fè? Èske timoun sa, pandan l ap grandi an, n ap kite l? So, sa se youn nan bagay ke nou kontinye ap pran paran sa. Moun ki konn abitye tande m toujou di, ok, Ayiti pa gen resous, pa gen sèvis. Timoun ki gen 17 an, ane sa, ane pwochèn, l ap 18 an, yon adilt ki dans le spectre de l'autisme. Pa gen resous, pa gen sèvis, enben, lavi ba n sitwon, n ap fè limonad. Nou pral viv avec les moyens du bord. Donk, se la Otis 509 la pou l pran paran sa, ke nou fè l pou l kenbe men l pandan l pa genyen an, n ap edike l kòman pou l deal a timoun nan. Pandan l Pestel, pandan l Machan Desalin, pandan l Gonayiv, li pa gon lekòl espesyalize pou timoun nan, men nou, nou met ansanm, nou ka ba l yon fòmasyon e ke pou l aprann jere timoun nan, pou l konprann kondisyon an. Donk, answit, ki rete, k ap avanse tou piti, kreyasyon sant de resous. Sa se rèv mwen, yon sant de resous, yon kote. Pòtoprens, Pòtoprens, Jakmèl, tout kote. Donk, kounye an, ou di m ki pwojè pèspektiv pou Otis 509 pou lavni. Ekspansyon pwogram nou. Sa vle di, m pa ka gen yon paran ki Pasrèn Gonayiv ki rele m, li di m li kite timoun nan l al vann, yo bat li paske lefèt ke timoun ki gen otis lan, moun ki pa konnen sa k otis lan, ban m di otis briyèvman, se yon kondisyon newodevlòpmantal ki afekte sèvo, otomatikman k afekte tout sans ou. Donk, sa n ta rele yon trè karakteristik nan osi, yo gen difikilte pou yo fè kontak a moun, entèraksyon, yo gen de konpòtman repetitif e konn genyen ki gen pwoblèm kominikasyon. Donk, lè w pran yon moun ki dans le spectre de l'autisme, pa egzanp, li ka genyen, nou gen la vue, l'ouïe, l'odorat, le goût et le toucher. Epi nou gen sans kognitif, sans pwopriyoseptif. Donk, lè w pran yon moun ki gen otis, moun sa, tout sans li afekte. Donk, lè moun sa gen de lè l ka gen yon surcharge sensorielle. Pou moun ki pa konnen, kòman m ta ka eksplike nou pou n konprann yon switchaj sansoryèl? Ann di ke m gen yon computer la ki ansyen computer. M te ouvè YouTube avan m vin fè Zoom nan, m te ouvè email mwen, m t ap fè yon rechèch, m te ouvè l, epi m wè m pa ka monte sou zam nan paske computer a freeze. Men sa nou rele kay yon moun ki nan le spectre de l'autisme lè l gen yon surcharge sensorielle. Donk, kòman w twouve an 2025 jodi, jodi yon paran ki Pasrèn Gonayiv, ki gen yon timoun sans lan afekte pa sant, pa fòs limyè oubyen solèy, pa bwi, tou sa, epi timoun sa gen yon surcharge sensoriel, epi ou gen yon paran ki pa konprann, ou gen yon kominote fanmi ki pa konprann, epi le fèt ke timoun nan gen yon surcharge sensoriel, sa konn rive ke lè yo gen yon surcharge sensoriel, sa konn rann yo agresif, yo gen yon konpòtman ke kominote avè l lan, fanmi, manman pa konprann, epi kisa yo fè? Yo pran baton, yo bat timoun nan, l malelve. Oubyen ke yo di w ke le fèt ke timoun nan, yon surcharge sensoriel, se pa yon bagay ki fasil, yo di w ke timoun nan posede pa yon zonbi. Yo bat li a fèy pwa kongo. An 2025 an Ayiti. Se sa n ap gen la a. Kounye an, ann di yon manman, malgre tou sa se yon manman, li pa ka jwenn yon moun pou gade timoun sa pou l al chèche lavi. Kisa l fè? Li pran timoun sa, l mare l nan pye kabann nan. Kabann nan lou, li pran l, li mare l, li fèmen pòt lan, l ale. Men ki sitiyasyon li an 2025. Donk, se sa k fè li enpòtan nan menm pwojè Pèspektiv Otis 509 lan, li rete toujou ekspansyon pwogram de fòmasyon. Pwogram de fòmasyon pa rete sèlman o nivo elitis, lekòl ki Pòtoprens yo, ya, m gen yon lekòl, men gen yon kategori moun ki pa gen aksè a lekòl sa a. Paske yo pa kab afford li. Donk fò yo jwenn yon lòt gwoup paran ki ka ba yo l omwen kote yo ye an pa gen lekòl, men nou yon gwoup paran, Otis 509, nou yon gwoup paran ki ka ba yo l, menm si pa gen lekòl kote yo ye an, men yo kab jere sa. E lè yo ka jere l tou, yo menm tou, kounye yo ka jere kominote an. Kòmanse eksplike tonton, matant lan, men kondisyon, men sa l ye. Donk, nan pèspektiv yo, ekspansyon pwogram nou yo, fòmasyon yo, sa vle di nou toujou aksesib a kèlkeswa moun k ap tande, si w gen yon timoun ki gen otis, kèlkeswa kote w ye an, ou ka pa gen aksè a lekòl, reach out to Autisme 509. Kontinye ankò, Stéphanie sot mansyone l, devlòpman patenarya avèk de alye nou kreye pandan dènye 10 an n ap fè sa, de alye etranje, de lòt òganizasyon, kontinye avè yo pou n ka amelyore e ouvè plis opòtinite lakay. Pandan sezon sa espesyalman, nou menm paran ki espesyalman Ozetazini, nou gen tèt chaje, de men nan tèt. Paske nou isit, nou pa konnen si n ap pran aprè out, nou pa konnen si n ap rete isit toujou. Nou pa konn sa n ap fè, n ap plenyen. Men an menm tan, ki s on moman de refleksyon. On moman de refleksyon, so mwen menm mwen panse de kote ke y ap imilye nou, yo ridikilize nou, yo stigmatize nou kòm imigran, e moun nan se lakay li li ye, se kòmsi w al lakay yon moun li di w pa ka ret la ankò. Well, menm si w ta renmen ret la toujou, men fò w kòmanse panse, e si m pa ranpli okenn kondisyon m ret la, fò m al lakay mwen, kisa m pral fè? Nou bezwen èd, nou bezwen èd lan diyite, nou plis bezwen kolaboratè. Jounen jodi an paran, 500 000 dola s on pakèt lajan mwen m pa gen 500 000 dola. Pou yon lòt paran tou m pa gen 500 000 dola. Men si nou 250, 200, 100 mete ansanm nou ka reyini 500 000 dola pou n fè pa nou. Epi nou gen alye, nou gen kolaboratè. Donk se sa, apèl sa. N ap kontinye fè pledwaye, n ap kontinye chache alye, men nou pa kab chita, nou rete lan kilti n ap tann èd de men nou, de men nou pandje n ap tann èd. Roumenòf di l, Stéphanie di l, fòk nou fè yon bagay. Fòk nou fè, se aksyon. Jodi an nou te gen konvèsasyon lane dènyè, kounye an se aksyon. Kisa n ap fè? Nou lan Otis 509, nou ka fòme paran ki pa gen aksè a lekòl yo. E nou jwenn lòt pwofesyonèl ki rankontre avè nou, ki la, ki disponib pou fè sa. Donk, paran an Ayiti jwèt pou ou. Gon bagay mwen vle di, mwen remake, gen de lè, lè w gen pwoblèm anpil anpil, li difisil pou leve lan kabann ou. Lè w atè plat, li difisil. Men nou bezwen de moun tankou Roselyne Benjamin, tankou Joanne, tankou Stéphanie, ki de eklerè de konsyans, e se de moun tou ki lan devan, paske lan bann nan gon moun ki lan ban devan ki pou ap fè bwi pou lòt moun tande l. Stéphanie sot di l la, si mwen kòm on paran, ki gon timoun ki gen otis, ki pale nou ka pa tande m. Men si m met a 10 lòt paran, n ap tande m. Gon kominote otistik ann Ayiti kounye an, paran yo just, mwen konprann nan sitiyasyon tou. Se tankou timoun nan vin nan yon pa pwopriyete paske gen anpil paran se siviv y ap eseye siviv. Men timoun ou gen jodi an ki gen 17 an, demen l ap yon adilt. Si w pa edike w sou kondisyon, kisa w pral fè? E li ka depandan de ou nèt. Men fon jan pou pitit ou ka depann. Ou gen dwa, kounye an la, Stéphanie sot ap ba w egzanp kleren, ou gen dwa gon timoun ki gen otis, gon moun nan entènasyonal, nan dyaspora k voye yon kòb pou ou, ou ouvè bagay kleren an, epi timoun nan, timoun ki gen otis lan, paske yo gen potansyèl yo, li gen dwa jwenn yon travay la. Men sa m vle di, se pa rete tann èd, pitit ki pa kriye pa bezwen tete. Fòme w, edike w, and then rete konekte a lòt, paske jan m di an, li s on chèn li ye. Tout sa n bezwen yo, li s on chèn li ye, li ka fèt lakay tou. Paske jodi an, mwen gen yon jèn adilt ki gen 27 an. Li plizoumwen endepandan, m ka di, finansyèman, paske li fè penti, li ka vann penti l. Gen lòt paran ki pa gen timoun nan, pa gen posiblite sa a. Ke timoun nan sa ka rive ke li depandan de paran tout rès vi l. Kisa w ap fè? Èske w ap chita plenyen plenyen pandan timoun ap grandi ou p ap fè anyen? Ou pa menm konprann kondisyon an? E kounye an tou, ou gen yon timoun ki otistik la sou kote w, epi vwazen an pa konnen si timoun gen otis paske ou wont, paske ou pè, ou wont pou yo pa jije w, epi timoun nan kouri l pati, ankò, s on rechèch yo fè, timoun ki gen otis konn pati y ale. E le pli souvan Ozetazini, 90 pousan mouri nwaye. Donk, imajine w ke w gen yon timoun ki gen otizim, ki gen yon sichaj sansoryèl ann Ayiti, li pati l ale. Epi vwazen an wè pitit ou an prale. Li p ap di w. Donk, men kòman l enpòtan pou edike chak moun ki kote w lan, pou yo konnen, pou nou ka fè yon kominote. Yon kominote ki enfòme, edike, se yon kominote ki pli enklizif. Li difisil, m toujou di ke lè yon paran kontakte m, mwen wè m pa mande w pou soti piblik menm jan avè m. But fòme w sou kondisyon pitit ou. Gen yon bagay Roseline di l, Joanne sot di l, li rich, li gen anpil lanmou. Lè m te gen dyagnostik ke pitit mwen otistik, m fè 1 an kache, m pa t an gran konsa. Paske m te pè sa moun ap di. Sa moun ap di, moun pral di m gon timoun a pwoblèm. Guess what? Si w gon pitit ou renmen l, paske lè yo ba w tès gwosès, ou pa janm imajine ou wè timoun ap bèl, timoun ap di, ou pa janm imajine ke w ap gon timoun ki gon bezwen espesyal. Li se pitit ou, se responsablite w pou lavi l miyò nan tout vi l. Donk lè w gon timoun, se yon kilti ke ann kache l, ann pa kite moun konnen. But ou pa fè sosyete an mal non, moun k ap di w kache l yo. Se timoun nan w fè mal, paske chak fwa w rete, ou kache, ou pa vle moun konnen, ou pa fòme w, ou pa al oken kote, ou diminye chans pou timoun nan ta le pli endepandan ke l kapab. Donk mwen menm, moun ki konnen m, mwen pa wont pou otizim, m pa wont frape pòt, m pa wont pale ni pou mwen, ni pou lòt paran, se sa m mande. Gon lòt bagay ke nou abòde anpil nan kominote an. E pati politik, 40 milyon pati politik, 50 milyon kandida. Epi nou gade ke kilti sa a, li kòman, li fèt nan tout bagay. So, mwen gen Women of Hope, m konn Women of Hope depi plis ke 10 an, epi m deside m demen maten m pral fè yon asosyasyon Women of Hope pa m. Poukisa m pa ka rejwenn Women of Hope ki te la avan an? Pou nou tout ka fè yon sèl. Poukisa pou gen 10? Mwen an 2015, lè m te pale avèk Valery Mitchelson ki yon lòt paran, lè n te pran inisyativ fò m kreye yon asosyasyon paran ayisyen ki gen timoun ki gen otis, premye sa m te fè, m t al fouye pou m wè si pa gen okenn lòt òganizasyon ayisyen k ap fè sa, Misyon Otis 509 lan. Lè m wè pa genyen, m kreye l. And m toujou reach out to lòt. Donk, sa m vle di, kreye yon òganizasyon, tout moun ka kreye yon òganizasyon. Kounye an la w ka kreye yon otizim 509, 455, whatever nimewo w vle ba li. But poukisa nou pa rejwenn ansanm? reach out pou vwa nou ka rive pi lwen. Paske toutotan nou pi plis, nou pi, nou gen plis pouvwa. Men se pa sa k enpòtan, pi plis lan tou gon lòt bagay dèyè l. Lan pi plis lan fò gen inite, fò gen detèminasyon. Paske gen de lè konn pi plis, si w pi plis, gade nou, konbyen milyon abitan, gade sa k ap pase la. Nou anpil fas a gang yo. Ou konn sa k fè pa, nou, nou lan pwoblèm sa? Pa gen inite, pa gen detèminasyon. Donk, dezyèm kesyon, ou di m ke pwojè a pèspektiv, m di w sa, kontinye pwogram fòmasyon yo ak paran, ak pwofesyonèl. Paske ban m ba nou yon lòt egzanp ankò an Ayiti. Yon paran ka pèmèt li mete yon timoun nan youn nan lekòl prive yo, epi lè pa gen lekòl, li sòti, li kite timoun nan a bòn nan. Epi timoun nan, gen timoun otistik ki trè ipèraktif etou, epi bòn nan pa edike sou fòmasyon, te gen yon remèd pou timoun nan dòmi, epi l ba li l lajounen. So, lè manman pa la, timoun dòmi nèt. Paske nou pa gen yon kominote, nou edike l sou sa. Donk, kontinye fòmasyon, e mwen menm, m pa gen moun lakay mwen. Sa vle di, zye fèmen, fanmi m rele m voye fè pitit mwen fè 2 semèn a fanmi m. Paske se byen pa m li ye. Mwen ankouraje yo, m rale men yo, m edike l, men kisa l ye. Si w pa fè l, moun p ap konnen. Timoun nan al kay granmè l, fò w ka fè granmè an konprann se yon kondisyon, men kisa l ye. Granmè pral legliz, l ap eksplike yon lòt moun men kisa otizim nan ye. Men kòman l ap fè kominote an. Answit, ankò, kounye an, nan pèspektiv mwen an, m ap reve e pledwaye pou yon meyè prizanchaj nan o nivo Leta. Leta genyen lwa 13 mas 2012, ki pibliye le 21 me 2012 sou zafè andikape. Atik 32 an, li garanti edikasyon pou tout moun ki gen bezwen espesyal. M poko menm rive lan otis, gen lekòl ki pa menm gen yon ranp pou yon chèz woulant. Sa, mwen menm depi m li l lan lwa peyi m nan, fò n kanpe pou n pale sou li. Paran ki ann Ayiti, ou pa pale, Leta p ap fè anyen. Leta, pitit ki pa kriye pa bezwen tete. Ou pa pale, Leta p ap fè anyen. Gon lòt bagay, lekòl prive an, gon lòt bagay. Nou gen Sen Valanten on fwa lan ane. Fèt dè mè on fwa lan ane. E Women Month on sèl fwa pa mwa. Otizim mwa, mwa davril. Otizim se pa bagay sezon l ye. Otizim se chak jou. Se chak jou. Sansibilizasyon se chak jou. Se djòb ou paran. Menm moun pwofesyonèl ki vin abò avè nou, yo se pwofesyonèl, yo pa gen timoun ki gen bezwen espesyal. So, nou menm, se nou paran ki pou lan premye ran pou n ap di sa yo. Men lwa ki vote, ki pibliye, m bezwen lekòl pou pitit mwen an. M pa ka afford yon lekòl prive k peye 250 dola, ki swa fa timoun nan. Paske timoun sa a, malgre ke l gen yon bezwen espesyal, li gen menm dwa a tout sitwayen. E timoun sa a tou, paske nou gen yon mòd lan kilti nou mete timoun nan andikape, n mete l sou kote. Yo gen potansyèl pa yo tou. Donk, aksyon se rèv, kreyasyon sant de resous, epi kontinye fòme pou ke lè yon paran monte yon kamyonèt, epi timoun nan petèt se yon sant, se son, se tout pwoblèm sa yo ki afekte sans li, pou yon lòt pa di l, madanm, ou pa mache a timoun konsa, sou moun se yon zonbi l gen sou li. Sa, se kontinye pèspektiv nou, se kontinye edike, kreyasyon de sant de resous. Sa se pi gwo rèv nou. E nou ka di ke Kika sou liy lan, nou fè premye esè nou ane sa avèk yon ekòl ki Sen Rafayèl, ke n ap fè enklizyon. Paske enklizyon lan sans se pa fou yon timoun ki gen otizim, paske yon timoun ki gen tout pwoblèm sa yo, se yon timoun ki pa ka chita nan yon sal de klas a 20, 30 timoun. Donk, fò gon setting pou timoun sa espesyalman. Donk, se premye ane n ap enkòpore fòmasyon pou edikatè ki nan lekòl Sen Rafayèl. E tou, nou p ap reenvante lawou, men nou gen dwa pran sa k bò isit, nou aplike l a kilti nou, avèk reyalite nou. Se sa m te vle ajoute. M pa konn si n ap ban m chans di, ban m 5 minit ankò, nou konnen m avèk otis. Oh, mèsi, mèsi. Men ankò m te vle ajoute, gon bagay Roseline di, Joanne di l, Stéphanie di l d'une autre façon. Pa gen anyen k ka regle san lanmou. Lanmou san kondisyon. Se paske m renmen, m renmen pitit la wi, men l ap fè dezòd m pa ka sipòte l. O, m renmen Okap, wi. A, men gon vye wout m pa renmen pase ladan l. Renmen san kondisyon. E avèk renmen san kondisyon, tout bagay posib. Inite posib avèk renmen san kondisyon. Mèsi. Mèsi, mèsi pou tout enfòmasyon sa yo.